sa. Manman, de manman m ap pale. Ah, li soti la, li nan mache, m pa konnen. Ah, bon, li nan mache, wè, li wè. Ah, dakò. Ah, zafè kay twa moun pase, fè m pase nan men, papa. Yo pa fè manje non, baz. Apante w ap apante m. Yo, w konnen m gen la menm. M di la menm. On patnè, depi m wè l ap vin la, kouri m ap kouri. Poukisa? On afè menm, ou tou di m papa, m lage pye m ba. Papa. E pa on afè non menn, tout bagay nèt. Konnen nan menm sa la misye menn. Tout bagay misye bezwen fè e mwen menm. L ap fè lèt. L ap bay men pa lafanm. E ou menm wi? Wi mwen menm. Ah monchè, lè konsa w ap vin pi fò wi menn. Ou konn nan lekòl la, ou konn nan lekòl la e Zuzu boy yo rele m. Zuzu boy. Wi. Wi menn. Yo, sa gen men, ou pa kontan Loubens non menn. Ah, m pa wè misye menm non zantray. Ou konn misye bon, bon nan ganmèl anpil menn. Ah monchè, si e pou bon, misye twò bon monchè menn. Misye bon nan tout matyè nèt wi menn. M pa konprann nan. Bon okontrè la, e kot misye m pral la. Bon ou menm m konnen ou pa bon nan gramè. Ah, e matematik. E nan matematik ou bon. Ebyen ton di sa m pa twò rete non, apa m ale menn. N ap pale nan frè. Ay, one love. Nèg yo fin bòdè. Mwen, m ap kraze dezyèm ane a la frè. Dezyèm ane fondamantal frè. Mwen te ladan rèd la frè. M ap kraze la. Yo, depi m wè misye frè, jwe m ap jwe epi m ase, oh, tout bagay nèt wi menn. De kiyès w ap pale menn? Non, non, di de. On patnè l bay tèt li non, oh, TMB, TMB man! Oh! TMB man! Wè nèg ki fèk sot andeyò tou dènyèman an. Wi, nan menm sa yo mete la. Wi menn, kounye a l ap pede bagay menn, pede al gade atis sou bagay menn, fè makak. Li fin atis tou. Fè makak. Wi menn. Yi man! Depi w di l TMB sa m tande yi Wi, yi man. Yo vin fou wi vre. Wi. Yo vin fou papa. Patnè sa depi l ap vini, tout moun konnen l sou katye se yi man, de la terre et de ses habitants. Yeah man! Kenbe sa nan men w frè. Yo papa, dek sa pa vle di kochon non, won kaka cho chita sou. Ah monchè Lou, ah. E pou dwe la papa. Ah. Pou l ap chita sou li menm. Ah. E an pa nan men, ok, ann kite afè kaka chen an. Yo, ou vin tcheke nèg a la papa. Ah, bagay la santi men. Eh, Ben Ou tcheke nèg a papa, ou pa menm vin ak gwòg, pa bagay sa. Ah, m pa gen afè gwòg men, e yon bagay, e lafè lekòl k ap jere men. Timoun nan gen prensip papa. Zantray. Yon enfòmasyon m ap mande w la men. Pa la fò, baz. Pa la pa, no. Ane a, nan ki mwa 24 desanm ap tonbe menm? Pa di misye sòt. Gen de bagay ou pa mande moun menm. Menm sa tou vin mande moun. Ah monchè, ou konnen mwen renmen la lajeografi m pi bon monchè. Repran kesyon l ankò. Mwen di w konsa, ane a, nan ki mwa 24 desanm ap tonbe? Gen bagay m pa ta di w. 11 janvye frè. Kwè nan ou, kwè nan ou bagay serye, pral kraze lit la. Oh. Ah misye gen la. Pa konnen, genlè nan li fè spò. Se pa moun fou tout jan. Ah mesye gad woy. Sak pase menm? Mesye poko kote n lekòl. Kounya la, ane pase, 24 desanm te tonbe an janvye. Pou ane sa l tonbe janvye ankò? Non mesye, l ap tonbe fevriye. M pa ka Genlè jwenn mèt ke w wi. Ou jwenn mèt ke w. M ale papa. Non, fò m al gad nan almanak. La géographie par définition est l'étude de la terre et de ses. Voye almanak la mwen, tande.